Ou wè jan li ap soufri? Se sèlman ou ki ka delivre li kounye a. Sakrifis men bezwen, se premye bagay ou gen ki gen plis valè nan lavi ou. Se pa lajan, se pa bijou, se pa san. Di m klè. Kisa ou vle? Mwen pa vin jwe, Melissa ap mouri. Pou premye sakrifis la, ou dwe sakrifye yon moun ki trayi konfyans ou. Ki moun mwen ta dwe sakrifye? Gade byen, non li se James. Grandou, men mechan. James trayi konfyans ou. Li trayi lanmou Melissa. Li trayi ou. Depi jou li mete nou fi a la menm mwen. E pou w delivre Melissa, se li ki premye sakrifis ou dwe fè. Sa vle di, mwen dwe elimine James. Wi. Ou gen 3 jou, si ou pa fè sakrifis la, Melissa ap disparèt nèt nan tèt li. Si se sèl fason pou sove l, m ap fè sa.